Misye tap fè lòbèy la avèk epòk kounya, wè son nèg kap fè yon bagay chak 10 ans, moun ki fè bagay chak 10 ans si se pa fò fò. Moun ki fè bagay chak jou e chak sa l fè a, ou wè jan Kadilak di a, a chak fwa nou choute, nou toujou fè gòl. Sa se ekselans. Ok, sa se ekselans. Balmain ki Balmain, chak mwa Balmain soti 2 3 bagay. Adidas ki Adidas, Nike ki Nike, chak mwa yo soti 2 3 bagay. Messi toujou ap antrene chak jou. Cristiano Ronaldo toujou ap antrene chak jou. Men si Wendy tou se, m pa rayi nèg la, paske si se Tony Mix kap fè yon bagay konsa, ou di mwen se Roody Roodboy kap fè yon live konsa, gen moun ki ka di a se ou jalou Roody jalou, se jalou, mwen m pa jalou, misye m pa konn anyen nan mizik, m pa konn chante, si se nan mizik, si se nan mizik pou m te rive, se kaka m tap manje. Ou konprann? M pa konn anyen nan mizik, men jan m sot di nou an, verite pa gen zanmi, li pa gen dat d'expiration, e menm jan si yon moun vini la tou, moun nan ap pale, l ap fè, li di a jan m sot la se yon bouda chire l ye, misye, se nan yon kay kaka misye te ye, twalèt lakay misye te plen, ou konprann, twalèt lakay misye te plen, manman misye pa t menm gen 500 goud ayisyen pou l te peye barak ou vin retire kaka a nan nwit, ou konprann, misye lè l ap kaka l konn ap gad kaka, si misye ap show off kounya, bagay sa yo pa deranj m paske m konnen misye sot ba anpil. Sa pap deranje m paske se verite l ye. Si yon moun di misye son ti pa espere misye, yo pa wè misye nenpòt sa l ap fè, misye poste l sou entènèt, paske misye pa t espere. Bon, kòman m te ka fè espere m ap vwayaje nan yon avyon 24 milyon dola? Kòman m te ka fè espere m pral nan yon kay 35 milyon dola demen? M pa janm espere. Gen de kote ou rive granmoun, menm lè ou reve, m konn reve m jwenn yon ti bekàn, m ap woule, m di kè m kontan m jwenn ti bekàn. Demen m mache pou, m tèlman nève, premye sa m fè se anba kabann nan m al gade m wè èske bekàn nan la vre. M pa jwenn bekàn, m fè tout, m fè prè de 8 èdtan ap byen dòmi, ap byen reve, m ap jwe avèk ti blan, m sou bekàn, m ap vire ti nwa, m ap vire ti ameriken, ti ayisyen, ti afriken, m ap jwe sou bekàn. Demen lè m leve, m pa jwenn bekàn, m al gade anba kabann nan, bekàn pa la. Si yon moun di misye son ti pa espere l ye, lè m sou Ferrari m ap fè l fè bri nan lari a la. Ou gen rezon, m pa t espere vre. M pa t espere. Ou konprann? Men m te toujou konnen mirak ka fèt. Ok? So, se sa k fè lè m kanpe, m di moun yo, monchè, Wendy ra, men Wendy pa ekselan. Paske petèt si Wendy ap fè sa Fantom ap fè la, chak semèn, pa egzanp, yon albòm sòti, sa Wendy ap fè, sa Roody Roodboy ap fè, sa Kadilak ap fè, Wendy te ka pa egziste ankò wi zanmi. E janm di nou an, m pa gen anyen pèsonèl a misye, m pa janm rankontre misye yon fwa nan vi m, misye pa t konyen madanm mwen, li pa t konyen manman m, m pa t konyen madanm li, li pa t konyen manman m, m pa gen anyen pèsonèl ansanm a misye, okontrè m renmen misye, stil misye a, fason l adopte bagay yo se sèl li ki fè l konsa, se menm jan a mwen menm. Gen nèg ki pi konn pale pase m wi. Gen nèg, si l jwenn pozisyon m, ou di mwen si mwen m se yon nèg, nèg ki konnen m, m toujou ap dòmi. Maten midi swa m ap dòmi. M se yon nèg, se lavi k renmen m, se lajan k renmen m, m pa renmen lajan. Paske se lajan k ap chache m tout kote m fèt. Ou konprann? So, si misye se nèg k ap met bagay deyò toutan, ou te ka wè granmoun, ou pa janm tande, moun ki fanatik Wendyy kounye a pral pou Baky, moun ki fanatik Wendyy pral pou Roody Roodboy, y ap di, ah, misye fini, paske sa misye ap fè a, li pa gen valè ankò, li pa eksplike. Lè m fè deklarasyon sa a, gen nèg ki di m Janmsotba boule gèt manman w, men m tèlman renmen w m p ap unfollow w. M di se pa mwen w renmen, se lajan m ap poste yo renmen, se bèl vi paske vi m ap mennen an Wendyy pa ka moutre w li son. Swa w gen de bagay, swa w al tande mizik 24 sou 24, w al tande rap, nèg k ap pale de vyolans, nèg k ap pale de bagay, ou di mwen swa ou gade yon otèl 7 etwal Dubaï, ou di mwen si w gade yon avyon 24 milyon dola k ap vole, ou di mwen demen ou pral gade yon kay 35 milyon dola, pandan m fin pran pa m nan 35 milyon dola, sè m nan pral nan youn 22 milyon. Ou di mwen si ou p ap janm wè yon nèg k ap sot anndan yon bank a 2, 3 milyon dola, 7, 18 milyon dola dan plizyè malèt k ap soti, nèg yo fè yon kalkil, yo di, ah, Wendyy m renmen w vre, men mizik ou yo m pa ka manje l, sa Janmsotba ap moutre yo, li ban m fòs pou m travay, li ban m fòs pou m met grenn nan mouda m, Janmsotba, monchè nan gèt manman w pa pale Wendyy mal, men m p ap unfollow. Se sèl Janmsotba fè sa sou entènèt la. Ou pa janm, menm nèg k ap di w y ap mennen, y ap bat mouda, ou pa janm tande nèg fè pyès kòmantè sou Wendyy. Okontrè, gwo pakèt chinwa k pwopoze chinwa yo ye, lè w ap gade ou wè se chiwawa. Ok? Gwo pakèt chinwa k ap di w se chinwa yo ye, se paske Ayisyen se konsa nou ye. Lè n ap vote, n vote an gwoup. Ok? Lè n ap swiv, nou swiv an gwoup. Ou konn sa k fè sa? Paske majorite nan nou se yon pakèt moun sòt, majorite nan nou se yon pakèt moun ki pa gen kapasite de refleksyon, se yon pakèt moun ki pa ka reflechi. Sa vle di otomatikman, lè grenn nèg k al lekòl la al kanpe l di ble, nou tout kwè se ble l ye. Paske nou di, ah, nèg sa al lekòl, se yon filozòf li ye, l ap pale fransè 24 sou 24. Si l di sa se ble l ye, m oblije kwè l se ble l ye vre. Enben, men kisa k vin pase. Gon pakèt nèg, menm mizik li pa konnen, de paske l wè tout moun ap di Wendyy, tout moun se chinwa, yo menm, tan pou yo pa chinwa, yo pito met grenn nan mouda yo pou yo chiwawa. Ou konprann? Sa vle di, m di sesi pou m ka vin tounen nan sela, lè w ap gade vrèman, yon moun ki ekselan se yon moun k ap pwodui chak jou. Men yon moun ki ra, se yon moun ki ka vann pi chè. Sa ka rive, Wendyy, si n ap konpare Wendyy, m pa konn mizik m di nou sa, fò n tande m byen nan sa m ap di a. Si m ap di Wendyy avèk Fantom, n ap di bann achte Wendyy pi rapid, paske si n al Las Americas n ap wè Fantom, si n ale tèl kote n ap wè Fantom, si n al tout kote n ap wè Fantom, men Wendyy m pa menm ka jwenn Wendyy pou n fè yon foto. Fantom pi fò, Fantom gen plis albòm, Fantom gen plis eksperyans, Fantom gen plis tan. Men Fantom pi aksesib tou. Ok? Fantom pi aksesib tou. Sa vle di otomatikman, nou vin bliye kounye a nèg ki te gen tan. Nèg ki kounye a ki te la anvan. Men vu ke yon bagay ki ra, nou di, anben ok, ban m mache avèk sa ki ra la. Egzanp, lè n ap pran dyaman avèk lò. Ok? Gen or nwa, anpil moun pa konn sa. Gen, jan w wè gen or jòn, gen or blan, gen or nwa, ki trè ra. Sa vle di, lè kounye a dyaman se yon bagay ki tèlman ra, depi nèg la te tande dyaman l wè milyon. Epi gen dyaman, gen ti pyè, gen ti gout dyaman k vann 1000 dola, gen ti tèt dyaman k vann 2000 dola. Men otomatikman depi w tande dyaman nan tèt ou, ou fè referans avèk milyon. Èske nou konprann kote m sòti a? Sa vle di, lè yon bagay ekselan, li fò, n ap di Cristiano Ronaldo, n ap di Messi, paske nèg sa yo, yo menm y ap jwe toutan, yo nan konpetisyon toutan, y ap mete deyò toutan, y ap frape toutan. Men, yon moun w ap tande chak 5 an, chak 6 an, ou pa janm tande sa l pwodui, se yon lè l annik mete yon bagay deyò, paske mezanmi, yon moun ki gen 5 an ap met ti bout mo ansanm, met ti bout pawòl ansanm, met ti bagay ansanm, sa a pa bon, l ale l korije l, li mete yon lòt, l ap fè moun tande l. Kisa pou moun sa ta ye? Kisa pou moun sa ta ye pou l ta sòti yon bagay, pou sa l sòti a pa ta mande anraje antre nou menm? Si li pa fè 1 an, 2 zan, 3 zan l pa pwodui, Li pran tout tan sa, èske ou pa wè sa Baky sot fè la a? Baky fè yon pakèt tan l pa pwodui, tout chak tan w tande albòm nan ap soti yon lè, chak tan w tande, men ou konn sa l ap fè? L ap fè revizyon, li pran, li fè revizyon, li refrape, li, Kadilak menm chak mwa, chak 2 mwa, chak 3 mwa l ap frape, e l toujou ap fè gòl. Men Baky li menm ou t wè sa l soti la, tout moun ap pale anmwey, sa Baky soti a mande anraje, tout albòm nan mande anraje, ou konn sa k fè sa? Paske l pran pakèt tan pou l ap prepare sa l ap fè a, e revize l, prepare, re-repete, revize, repete, revize, repete. Anben se menm bagay la tou menn. Bon m pa t vini pou m fè bagay rap, mwen m pa nan bagay rap, se lòt bagay m t ap pale, men m jis fè yon wout pou m moutre nou se sèl jan m sot bak kanpe nan yon live, ou di mwens ki fè yon pòs ki di konsa, Wendy, m pa konnen si Wendy te ekselan, jan m di nou m pa konn rap, m pa konn anyen nan rap, m pa konn anyen nan konpa, dayè nou pa janm wè jan m sot ba nan bal moun, nou pa janm wè jan m sot ba nan konpa moun, nan whatever sa l te ye a, sa vle di men m di nou, ekselans se pa yon bagay ki fèt chak dizan.